M te gon nouvèl pou nou, m ansent. M ansent pou Manno Farinen. M ap pòte yon bebe. Sa fi sa gen la? M pa ka gwòs mwen menm. Bon m gen règ. M se machann boutèy pou l pa fè anyen pou mwen. Bwa moral bwè boutèy li l ansent. E kòman rele bwè boutèy li ansent alò mwen m pa ka netwaye kò m tou pou m fè yon pitit pou Manno, bèl ti gason konsa. M ap pòte yon bebe pou Manno. M ansent. Je suis en, non m pa ansent, pa fè sa m gen mari. Je suis en pleine ceinture. Si nou fout ri la m bloke nou. Merd. M santi nan bò sa li enève m plis nan bò sa. E pa fòt li non, papa l li bezwen. Papa l. Ou wè papa l li bezwen papa l nan moman. Mèsi Jonis. Men moun, men bon moun Jonis Thermidor. Mèsi kòkòt. Li di m felisitasyon. Je suis enceinte pour Manno Farinen. Le maten timoun li banm vètij. Li fè m krache, m toujou gon ti gode. Men sa m fè m pa vle moun wè afè m mete papye. Fania poukisa w rele anmwey nan live mwen? Èske se pa frekan w frekan Fania? Ou pare? Èske se pa frekan w frekan Fania w tande m ansent m an plèn senti pou rele anmwey nan live mwen? Ou pa gen dwa rele anmwey. Ruth vin banm yon ti men silvouplè. Ou konnen m pa ka kenbe kenpòt jan pou bebe a. M pa vle pèdi bebe Manno a. Ou mèt mete ba yo nan machin nan. Mete ba yo nan machin nan pou de bay mon. Le bébé de Manno. Le gade. Tout moun ki di anmwey, bloke yo pou mwen. M rayi chyen sa yo, gade djòl a yo. Gade bò la. I turbulent anpil sitou wè lè Manno la i pa fè sa lè Manno pa la lè Manno pa la salòp la se yon ti gason wi lap ye m pa konnen oubyen li ka yon twin yon tifi yon ti gason Sheila map bloke w ou pa gen dwa di m manti m se fanm m gen règ chak mwa m vann boutèy m fè sèks pa fè sa m nan paj mwen nan blòg mwen m di m ansent ou di m non. Ou raz anpil wi. Woo chèche Sheila pou mwen chèche Sheila pou mwen chèche chèche pou mwen chèche Sheila pou mwen pou m bloke l chèche Sheila pou mwen men l di m pa ansent pou mari m. Le bébé est de ce côté ce matin on de la tete. Non, ou dezòd twòp lè Manno la l pa fè sa. Ruth vin banm on ti men non silvouplè m pa vle fon move pa pou m pa fè fos FAU2SE kouch ah men sa m rayi a men bagay l maten an morning sickness la men monte la li fèk monte la ki moun ta rele la ou kwè m pa ta rele Kaline pou m fè l fon ti bannann ay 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 on ti bannann aransèl pou mwen. Depi m wè moun fè pitit m vle fè, m vle gwòs. Tout fanm konsa. Ban m rele Kaline. E, ban m rele Kaline. Epi fon ti, e, oh gad on tenten. Poukisa moun yo ap ri konsa? Ban m rele Kaline pi fon ti fig ak aransèl pou mwen. Paske bouch mwen pa bon menm. Men m pran gou a. Oh, vin ede m kenbe, kenbe menm. E ou konnen m an plèn senti, Kaline, m konnen se lwil ravèt sèlman w vann, m live. Talè m apè rive kote w la wi 9 è. E avèk akoz de bebe a, depi yè m ap di w anba ki kenbe m anba kè. Ou, makomè, ou pa ka fè yon ti fig bouyi pou mwen? Avèk yon ti aransò, aransèl, aransèl. Woy. Pa gen aransò. Gen aransèl, aransèl m t achte gen. Fè l pou mwen avèk yon ti yanm. E tanpri ban m yon ti lanmen Ruth. Enben avanse la non. Ruth e pitan m ou ye cheri tout moun konnen m gen 4 pitit. Ok cheri. M ap vin dèyè w. Woy woy. Kaline pitit pit la tibi ap ban m te ay vini Ruth. Enben ale non makomè ale makomè. Mezanmi ala bagay. Ruth yo pa pran w cheri. Jeff ake Ruth se mizè pwa sa kem. Woy. An pa fè sa, ou genlè pa vle wè bebe a jan w renmen timoun. M pap disparèt bebe a, m pap fè. Gad on kaka. M ap fout ou on kalòt wi chyen. Jan w renmen timoun pa okipe pito. M mèt ba w li lè m fin fè l. Gade sananflame vini. Ranje mo. Ranje mo pou kanpe kenbe m. Woy. Timoun tann mwen m andire wi a pitit sa. Ooh depi jan m te voye pye m ay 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 timoun depi wè jan m te voye pye m anlè m te di kanpe sispann Manno ban mwen non m te santi m pikòp m pikòp m ay m poko konnen woy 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 m poko konnen konbyen mwa m genyen non wouyy ah je n'ai pas encore savoir mete la woy ouch wouyy sa ki bèl la atis Facebook yo depi yonn akouche lòt la gwòs. Bèl bagay. Humm. M pa ka mache vwè pit la. Woy pit la fèm. Le bébé me fait marcher. De fout yo chat! E pa chat m ap fè, e bebe m ap fè. Merde. The cat is bothering me. Meli. The cat, la maman des cats. La maman des cats. Ki non m ta ba ti sa a? Wi, mwen se bebe m ap fè. Wi. Li fè m gen vètij. Talè. Ou gon chiklèt. M ap fèmen live la. Salòp sa yo pa gen konn konpasyon. Yo tande yo di yon bagay m fade nan kabann gade kote yo mete m. Woy m pa ka mache timoun. M santi yon bagay ki lou sou do bouboun mwen. Humm sak de fè sa genlè e de timoun map fè eeh humm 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 Rosemilka si w di wap mouri m fout ou deyò nan live la wouyy humm sa Rosemilka vin fè la map edem blokel. Rose Mimi Rose Mimi woy woy talè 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 eh pran papye a pou mwen yon moun ki gen nimewo Manno tag li pou mwen di men ti salopri la bon merde woy di men ti grimas yon ti kakal la woy m pran sot yon bagay m pa ka pran sot bagay sa ki pa fèk sou ou la. Amarij tonnè. Ay ay oh oh la ka makomè an ma prale la may manje. Wouyy genlè e Carole bak map bay marenn. Marisena landjèz twòp m pap ba Marisena li. Fon ti leve sa leve sa. M pa ka wè fi sa. Bebe a pa ka wè w pa vle wè w. Ou gon ti chiklèt. Tu as une chiclette. M gon kè plen. Timoun priye pou mwen sou volan. Bagay la tripote m se sak fè m pa ka monte byen. Mwen pa ri a mwen pou ti chat yo pa soti paske m byen renmen yo. Sitou Linda Saint Fleur Bourdeau m pa vle l soti. Non chat an m poukisa w ap gade m la. Epi w fè bagay la vle fè m tou malad.